nou jodi a se Ben. N ap pran yon ti poz, n ap tounen talè. Aprè poz lan, kòm nou te di nou deja avèk envite a ki se Ben. Ben, prezante tèt ou. Non pa m se Ben, mwen byen kontan m pami nou jodi an. Ben, premye kesyon nou genyen pou ou jodi a, ki kote w sòti? Ki kote m soti? Nan vant manman m! Nou di w, nou mande w egzakteman ki kote w sòti. Nan peyi a. Sa vle di li mande w nan ki depatman ou sòti. Okay. An, ou gen rezon, ou pa t ka di ki kote w sòti. Kòman sa? O, ki bò w ap pase pou al nan peyi a? Dezyèm kesyon nou gen pou ou, Ben, se, ki laj ou? Ki lajè m? Ki lajè m? Lajè m soti de Okay a Pòtoprens. Se pa sa m di w non. Mwen mande w ki laj ou, ki laj ou? Ki laj mwen? Nòmalman m gen 10 an. Deyou, nou mele wi. Mezanmi, ou wè sa tou? Ebyen ok, nou pap pèsiste. Twazyèm kesyon m genyen pou ou Ben, se konbyen pitit manman w genyen? Konbyen pitit manman m gen? M pa gen anpil pitit non. Ban m wè. Manman m gen Cassandra, Etina, Vanessa. E gen youn ki t ap fè etid depi byen lontan. E m byen kwè Vanessa. Gade, sa vle di w ap kontwole yo, sa vle di si manman w gen pitit ou konn kantite pitit manman w gen. W ap kontwole yo, w ap di manman m gen tan pitit. Ou pa bezwen di nou sesi, sela. W ap di manman m gen tan. Bon, manman m gen tan pitit. Ok. M ap di nou konbyen pitit manman m gen. Nòmalman, nou wè. Manman m gen anviwon 15 pitit.